elèv yo. E se elèv isi yo move anpil. E konsa yo p ap ale san Maranata. E anplis, nou gen kèk kolèj avè nou tou. Kolèj yo motive tou. Paske si n te lage yo, yo pa vle nou ale san Maranata. Se tout sa k gen. Avèk Maranata tou ap tire wòch sou nou e nou menm tou, n ap eseye repliye nou. Wè, men l ap mache bouke. Li nan lise a. Yo rele Udmo yo. Udmo yo ap vini fè kaka, rale zam sou nou. Daprè sa n ap aprann, Malachi di e li menm ki voye Udmo yo vin dèyè li. Lè Udmo yo panse n ap vin pran presyon nan men yo, pa fal yo nan Lè n voye je nou pa kont pa kont. Soti avè l, mesye! Ale, ale nèt avè l, soti nèt avè l. Nou salye tout oditè e telespektatè radyo Tele Enklav e nou pwofite jodi an pou nou plase yon mo nan dilèm sa a e ki genyen nan lise Fito Gracia e alò nan tout lise e atravè peyi a. Elèv yo ap revandike yon koze ki jis, revandikasyon yo yo jis, e paske yo bezwen pwofesè. Depi timoun soti lakay li, li vin lekòl, li bezwen pwofesè. Paske antan ke pwofesè, mwen se paran tou. E m se yon pèsonaj moral, fò n di verite a jan l ye a, timoun yo gen dwa sa a pou lè yo deplase kite lakay yo, yo vin nan lise a oubyen yo vin lekòl, fò yo jwenn pwofesè. Men, ki sa k vin prezante? Pwofesè a k ap travay la, fòk li touche. Malerezman, e sa k plis fawouche oubyen ajite pwofesè yo, se paske minis la, ki te dwe tèt nou, chèf nou k ap defann nou, li plis ap defann pouvwa, li plis ap defann gouvèneman an, paske li chita l ap klewonnen li pa dwe pwofesè. Nou pa di l li dwe pwofesè, paske chèk la sòti, li di l pa dwe nou. Men pandan kèk nan nou ap touche, gon bon kantite tou ki jiskaprezan gen aryere salè. Pa egzanp, mwen menm gen ayere salè. Koz la? Koz la? Koz la se paske lè nou te nome, lèt la sòti, yo pran tan pou yo peye nou. M gen 2 zan ayere salè pou yo te pou yo ban mwen. Jiskaprezan yo pa janm ban mwen l. Paske, kounye a, lè pou al fè demach, yo di w ret tann, y ap etidye ka a, toujou gen konfli, toujou gen pwoblèm nan peyi a, bon, se kòmsi ou travay pou le drapeau, pour la patrie. Men nou nan mwad me la, èske yo dwe w avril? Non, chèk mwa davril la apèn vini. Sa vle di, an ta di yo pa ta dwe. Men se pa sa a n ap mande. Alò, egzakteman ki revandikasyon? Wi, pa prensip, se chak fen de mwa. Chak 25, 26 oubyen 28. Bon, menm si l ta 30, ke yo te dwe peye. Se sa n siyen avèk minis ki te la anvan l yo. Nou te fè yon kaye de doleyans, men sa n te revandike. Men yo te di pou yo evalye griy salè la. Paske to, alò pri lavi a, gen yon enflasyon, enben fò yo majore, fò yo ba nou ogmantasyon. Paske y ap gaspiye kòb anwo, y ap distribiye kòb agoch e adwat. Gen twòp eka, m pa di lè yon moun minis fò l pa touche o ran dè minis non. E pa sa nou di. Nou menm pwofesè nou pa di sa. Men nou se poumon an e nou k ap redi travay la. Se nou k ap pran brimad la. Se vre y ap reflechi, l te etidye, fò l touche. Men eka la twòp. Nan salè li, frè ke l genyen depase salè mwen. Telefòn, gaz oubyen akseswa otre demè la, ot rezidans lan, li depase pa nou an. Men nou menm k ap travay, nou bezwen ka fè yon ti kredi tou. Nou bezwen ka al achte yon bagay tou. Lè w pwofesè, w wont di w se pwofesè. Enben, men ki sa l ye. Nou di fò yo revize salè nou. Tout bagay sa yo te, e pa li k ap vin fè yo, yo fèt deja. Si annik aplike lwa a, depi 1997 li fèt. An 2014, 2017, yo fè reyinyon avè nou, yo di yo pral aplike l, yo pa vle aplike l. Men kisa nou di? Piske lavi a chè, n ap peye asirans chak mwa, men asirans lan pa valid vre, li pa efektif vre. Si nou malad, lopital oubyen klinik prive a p ap resevwa nou. Paske yo di asirans pwofesè a pa efektif vre. Nou bezwen fò yo ekilibre, fò yo rann li efektif pou asirans lan. Yo dwe nou yon kat debi, yo te dakò pou yo ban nou l. Grefye yo fè manifestasyon, yo fè grèv, arè de travay, yo ba yo l. Kounye a y ap mande ogmantasyon, yo ba yo ogmantasyon. Lapolis bezwen l, yo ba li l, paske se lapolis. Medsen yo, yo mande l, yo kòmanse satisfè yo, men nou menm pwofesè, poukisa yo pa ban nou l? Sa fè 2 zan depi yo ban nou l, lè nou konnen n ap ret tann li, yo pa ban nou l. Nou gen yon kat debi pou yo ban nou. Nou gen yon ogmantasyon de salè, paske nou pa ka fè anyen avèk sa n ap touche a la. Men nou mande pou yo ogmante nou. Kòm se yon leta ponpye, toutotan w pa met dife, yo p ap deplase pou yo al tiye dife a. Enben, se sa k fè nou kenbe mobilizasyon an. Se vre, nou konnen timoun yo ap soufri, men lè yo reponn nou, ou wè m pa di si yo reponn, fòk yo reponn. Si yo reponn nou, n ap òganize ratrapaj. Travay pou timoun yo, nan lè pou yo ta konpoze ap annik avanse l, lè sa n ap travay ak timoun yo, n ap pran 2 jou ferye pou nou travay, paske jan yo alèz la, y ap viv nan liks la, nou menm nou konn liks tou, nou konn gou bouch nou, nou konn kisa pou nou fè. Men rezon k fè elèv yo gen rezon lè y ap fè manifestasyon pou yo mande pwofesè, nou menm tou, nou gen rezon pou nou ap egzije yon pi bon kondisyon lavi, paske jan y ap viv byen, n ka viv byen tou. Men rezon k fè, nou tou de gen rezon, elèv yo, e yo k pèdan paske y ap travay, yo renmen, yo bezwen pase pou yo travay, men nou menm tou, n ap fin pwatrinè. Men nou menm tou, nou p ap ka viv. Fò nou sibveni a bezwen timoun yo. M gen timoun nan inivèsite. Gen anpil pwofesè ki gen pitit yo ki lekòl. Fò yo peye lekòl pitit yo. Fò yo sibveni a bezwen yo. Kote yo menm y ap viv nan liks, y ap gaspiye lajan. Dezyèm rezidans, vwati pou ti zanmi, pou ti bebe, men pou bebe yo, men nou menm ki pwofesè, k ap redi, ki motè sistèm nan, enben fòk yo gade nou byen. Sèlman n ap di elèv lise yo, m ap voye konsèy ba yo, paske m se pwofesè, m se yon papa pou yo, fò yo mete yon ti moderasyon nan mouvman an. Se vre, fò yo mande pwofesè, men pa fè dezòd, pa kraze brize, paske l p ap bon. Paske depi w ap fè afwontman, y ap afwonte w tou. Donk pou evite gen kaz, gen tèt kase, donk lè y al devan baryè a, yo gen dwa anpeche. Paske pandan m ap di w sa, mwen se pwofesè nan lise a, m se pwofesè kolèj tou. Kolèj la peye m, m al fè kou a pou li. Men lise a, fòk Leta peye nou pou nou ka regilye. Nou prè pou nou regilye, n ap mande. Men ou di fòk Leta peye, men talè a ou sot di chèk avril la sòti. Si m byen konprann, Leta pa dwe pwofesè yo. Genyen chèk la ki se salè mansyèl la, men yo dwe nou yon ogmantasyon depi 2017, 2020. Yo fè reyinyon avè nou, òganizasyon pwofesè, òganizasyon anseyan yo, al chita avè yo, yo dakò pou yo majore l, yo chita y ap di nou gen pwoblèm. Men gen pwoblèm nan peyi a, pandan yo menm salè yo ogmante, salè yo majore, yo gen pèdiyèm lè yo fè vwayaj, yo gen frè, yo gen tout avantaj, men nou menm kote avantaj? Yo fin di, yo diskite, yo te di yo poko ka ogmante nou, paske yo pral ba nou avantaj sosyo, sa vle di ede nou pou nou konstwi kay, ede nou si n bezwen achte yon ti machin oubyen yon bagay, men yo bliye sa. Pou yo te fè nou al travay, yo fè nou dodo, enben, yo woule n nan farin, enben fwa sa a nou di nou p ap pran nan blòf la. Nou p ap pran nan blòf, se pou yo reponn o pozitif, nou menm nou pral travay. Nou prè pou nou al travay. Alò, lè yo di a, se pou yon kesyon de salè. Salè la, yo voye l. E chak 3 mwa, yo te konn yo te voye yon mwa, wi. Se nan premye revandikasyon an, kounye a, li oblije di pou l ka di l pa dwe, yo fè voye chèk la. Men e pa chèk mwa yo dwe nou, non. Yo dwe nou yon ogmantasyon. E si ogmantasyon an sòti, yo ta dwe ba nou aryere. Paske sou ogmantasyon an, yo te gentan di men konbe kòb l ap ye. Sa se 1. Dezyèmman, kat debi sa a, Fò n ta di depi 4, 5 an, men ou konnen yo gen dwa pa bay li, men omwens fò yo kòmanse ba nou kat chak mwa, nou konnen n gen tan sou li, n ap ka al achte sa nou bezwen. Jan tout lòt ministè yo, enstans yo jwenn li an, nou menm tou, nou gen bouch, bouch nou fann, nou gen madanm ak pitit pou nou kapab revandike. Alò, elèv yo di ke vè lonò, egzamen ofisyèl yo ap sòti pou fen dane a. Se paske lekòl ap fonksyone, elèv prive yo, lekòl prive yo ap fonksyone, e yo menm, yo pa nan klas, pa gen pwofesè ki pou travay avè yo. Alò, kòman w wè rezilta elèv lise yo pou ane sa a? Non. Nou dakò avè w, e se pa premyè fwa l fè sa. Gen de lè konn gen pwoblèm nan peyi a, san ke se pa pwofesè k ap fè grèv, pwofesè yo konn kontrarye. Yo konn gen kontrent, yo pa ka vin travay. Nou konprann sitiyasyon an. Yo gen dwa di l e sa yo di a se yon reyalite. Egzamen gen pou l fèt, ni liseyen, ni kolejyen pral sibi egzamen an. Nou dakò. Nou konprann yo. Men, bon kè pa di egare tou. Se vre nou prè pou nou al travay. Men e nou menm, ti salè yo ban nou an pa ka peye kay la, pa ka pran swen nou lè timoun nou malad. Nou fè tan nou, anpil nan pwofesè yo pa janm wè koulè chèk yo non. Yo gentan trafike l, se eskonte l, se pran ponya, gwo kout ponya, gwo kout frenn n ap pran. Men yo menm, yo ka viv alèz. Nou bezwen omwens fè yon ti goute alèz la tou. Si yo ban n ogmantasyon, si yo ba nou kat de debi a, nou prè pou nou al travay. E pandan n pral travay la, nou gentan antann nou, pwofesè grevis yo, pwofesè ki pran desizyon pou n kanpe a, lè lekòl la, lè yo di y ap peye nou an, yo di y ap peye nou. Yo dakò pou yo voye kat debi a pou nou, enben, w ap wè depi nan wikend lan, depi samdi n ap gentan di yo randevou. Dimanch aprè legliz, randevou. Jou k ta dwe ferye yo, randevou. Nou n ap fè ratrapaj, n ap pran tan ke n pa ta, epi n ap mande Leta a tou pou l konnen, pou l pouse egzamen an, pou al, olye yo konpoze fen jiyè pou nevyèm, premye semèn out pou NS 4, egzamen ofisyèl sa yo, pou yo fè l nan fen out, pou yo fè l an septanm. Kòm nou pèdi tan, pou nou ratrape tan an, nou dakò pou nou al travay. E dayè, sa p ap yon pwoblèm pou yo, yo deja peye nou deja. Se pa peye yo pral peye nou, paske menm ke gen lekòl, ke pa gen lekòl, y ap peye pwofesè Leta. Sa vle di yo gentan peye nou deja, sèlman y ap annik soti yon desizyon pou di egzamen an p ap fèt an jiyè e debi out ankò, l ap fèt fen out oubyen l ap fèt debi septanm. Yo konnen pwochèn ane a l p ap ka ouvri la, l ap ouvri premye semèn oktòb, ki pa yon pwoblèm. Alò, talè ou sot di, alò, pwofesè yo, an palan ou menm, ou se papa yo. Wi. Men èske pa gen yon lòt metodoloji nou te kapab anplwaye pou fè revandikasyon yo ale vè Leta, olye ke se timoun yo? Paske nan sans sa, m panse se timoun yo k ap soufri. Gade, nou fè petisyon, nou fè sitting. Nou pale e tout lajounen UNO, Josué Mérilien, anpil lòt, anpil, anpil òganizasyon nan vil pwovens yo. Si se pou pale, n pale twòp. M te di w deja, se yon leta ponpye. Si w pa met dife, e sa, nou pa ka fèk gen kay pou nou pral kraze, nou pral nan bloke lari ankò, enben nou kanpe travay. Nou nan grèv. Nou nan grèv. Si yo bezwen n al travay, y ap dakò ogmante kòb la, y ap dakò ba nou kat debi a. Epi y ap fè, wè, y ap fè ke asirans la efektif. Si m tonbe, si m malad la, oubyen si m bezwen al pran swen, m al fè yon tyekòp, fòk nan nenpòt klinik m ale a, se pwofesè leta m ye, m annik di men nimewo asirans mwen, men depi kilè m ap travay, sa vle di y ap annik pran swen m, epi leta ap bay kantite a, mwen m ap bay, m konnen e pa 100 pou 100. Kant pousantaj y ap bay la epi m ap bay diferans lan. Men kounye a yo pa ka fè, yo p ap fè sa. Maten an m sot swiv yon dyèl ant elèv lise yo avèk devan lekòl Maranatha a e akonpanye paran ki avwazine lekòl Maranatha a, yon gè wòch. M panse ke si pa gen yon timoun ki te mouri oubyen yon lòt moun, se bon Bondye. E daprè ou menm, kiyès ki responsab sa a? Leta ki responsab. Se leta ki pou regile koze edikasyon, se pou l peye pwofesè l, se pou l bay pwofesè a yon meyè kondisyon de vi. Lè w ap travay yon kote, yo byen ankadre w, ou travay plis, ou bay plis rannman. Pandan w nan klas la, ou p ap sonje kot kiyès ou pral la, ponyèt kiyès ou pral kase, e alò nan vrè tèm nan, e pa nan, e pa vilgè la nan, kot Kot kiyès ou pral la? Men timoun ou k ap sot lekòl ou poko, oubyen yo voye timoun ou an tounen. Lè, pa egzanp, bon, lè n ap travay nan kolèj yo, depi w tande direktè a fè w siy, men chèk la vini. Lè sa, nan lè ou t ap travay la, ou bliye si lè a rive. Depi Leta voye chèk la, ou bliye pwoblèm. Se sa yo pa konnen an. Ba nou ti kras la, epi n ap bliye yo anlè a. E se sa k fè m wè m te fini pa konsèy la, m te bay konsèy la, m te di yo fò yo mete moderasyon. Men se pa fòt yo. Malerezman, se rivren oubyen kèk paran, kèk senpatizan lekòl la ki pa t dwe fè sa. Fò yo te konprann timoun yo dabò. Paske depi tout bèt jennen mòde, depi yo jape w, fò w kouri, fò w. Sa vle di lè timoun yo ap revandike, yo ka al mande lekòl la pou solidarize avè yo. Men, moun pa t dwe enfiltre, yo pa t dwe vini pou y ap fè dezòd. Ou konnen, fò yo evite, fòk elèv yo tou, liseyen yo evite enfiltrasyon. Gen de vagabon k bezwen vin kalonnen wòch, fon mouvman, w vini w kanpe, pran kat ou nan men w, nou bezwen pwofesè, w ap skande, w ap bay slogan w bezwen pwofesè, nou pa bezwen voye wòch ba yo. Men gen de lè, ou konnen, se e kòmsi vye sistèm peyi a, pou yo ka kanpe travay, fò w fè l, men lè sa a, nou pa bezwen gen san koule tou. Nou gentan gen twòp viktim, twòp timoun andikape. Men lè sa a, se pou moun deyò pa rantre nan koze sa a. Si direksyon lekòl la ta santi ensekirite a twòp pou li, se pou l fè apèl ak lapolis k ap vini, k ap mete w la. Men se pa moun ki pou ap kouri dèyè yo. Si yo fè foto, si yo idantifye youn nan rivren, senpatizan zòn nan, ki ta bay yon timoun yon kou, y ap arete l e y ap jije l. Moun pa gen dwa rantre sa. Menm si w te gen pitit nan lekòl la, se pou paran yo t vin pran timoun ou an w al avè l. Oubyen vin kalme espri timoun yo, men lè sa se agrese w ap agrese yo, w ap plis ajite yo. Donk sa a, m pa dakò avèk sa a, men timoun yo, yo gen rezon, yo gen rezon pou yo fè grèv, alò, pou yo fè manifestasyon, men pwofesè leta yo tou gen rezon yo tou pou yo fè grèv. Sa vle di nou tou de nan dwa nou fè konsa. Alò se tout pwofesè lise yo ki an grèv? Tout pwofesè lise ki oblije fè grèv. Ou ka raple nou revandikasyon pwofesè yo? Alò, pou pwofesè yo, nou mande meyè kondisyon de vi. L ap pase nan, alò, mete bon materyèl, fè laboratwa nan lekòl yo, paske gen de kou ou bezwen fè, ou pa ka jwenn yon bagay pou sèvi w imaj. Sa vle di ou bezwen genyen sonorizasyon oubyen enpak si w bezwen. Materyèl didaktik. Wi, sa vle di ou bezwen materyèl sa yo a la pòte w. Ou gen dokiman. Fò yo fè fòmasyon pou nou, fò yo resikle nou. Sa vle di depi 2012, 2013, m swiv yon fòmasyon paske yo t ap vin met nouvo segondè. Sa vle di anba a pa t gen. Se kèk depatman ki gen bon enspektè de zòn ki fè fòmasyon. Men, fòk Leta a fè fòmasyon. Fò yo resikle nou. Epi, fò yo ogmante salè nou. Fòk yo bay nou kat de debi. Fòk yo rann asirans lan efektiv. Kondisyon de vi a se amelyore espas n ap travay la, ranje twalèt, met kafeterya, paske pwofesè a ka vini, li pa gentan manje, men l ap jwenn yon kafe, l ap jwenn yon bagay. Menm si e kòb li t ap bay, wè yo ta dwe mete l disponib pou nou wi, men omwens ou antre nan yon espas ki ba w ankourajman pou travay. Sa vle di, fòk yo amenaje espas la, rann li vivab pou moun kapab viv ladan l. Fòk yo espas, fòk yo mete materyèl didaktik pou nou ka travay, fòk yo ogmante salè nou, fò yo bay nou kat debi a, fòk yo rann asirans lan efektiv, epi fòk yo peye nou regilyèman nan fen mwa a. De 25 a 30, nan dènye jou mwa a, fòk omwen salè la vini. Se men sa nou mande, griy salè la, epi fò yo teni kont de eksperyans, tan, sa vle di, daprè tan ou fè w ap travay la, e tan w ap fè a pou lè w ap travay pou konnen. Yo siyen chak 2 zan, chak 4 an pou yo ogmante salè nou. Men yo menm, se yo k pran ogmantasyon nou, se yo menm ki ale, sa vle di depi yo gwo chèf, yo gen dwa touche pil kòb, frè, pèdiyèm, tout bagay, men nou menm kòm pwofesè ki anba a, k ap soufri a, nou mèt mouri pwatrinè. Aprè sa y a di nou kondoleyans. E si Leta pa janm fè lasoudorèy li pa reponn? O, nou menm nou fè lasoudorèy tou n kanpe. Non, definitivman, n ap fè lasoudorèy tou n kanpe. Paske l pa kapab. Non! Alò, pandan m ap di w sa la a, pwofesè yo pral rejwenn ak elèv yo pou n pran lari a pou n bloke. Ah non, non, sendika pwofesè yo ap mobilize la a pou yo bloke wi. Pandan se peryòd Bwa Kale a la, n fon ti kite yo vini pou yo pou n pa andikape pou n kite Bwa Kale a ap fèt. Men, nou menm nou pral entansifye nou pou n bay Bwa Kale pa nou nan sans pa nou. Non, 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 non. Sa vle di nou pral rejwenn a elèv yo pou n anpeche lekòl yo travay e pou nou bloke wout lan paske nou bezwen ke yo peye nou. Apati ki lè sa ou panse sa kapab fèt? Oh, pa lontan la, mobilizasyon ap fèt la. Yon dènye pawòl. Yes? Ale non. Oh, Leta a mèt dòmi sou lorye. Kòm nou wè e dòmi y ap dòmi, kite yo dòmi, y abitye dòmi, men y ap jwenn yon repons pwopòsyonèl. Paske fòk yo mache. Yo oblije. Paske yo te konn ba nou pawòl pou nou dòmi, nou wè pawòl pa fè nou dòmi ankò. Kounye a yo anvi bay presyon. Ebyen nou pa pè presyon. Yon dènye pawòl? Oh, mwen menm, nou konsyan ke timoun yo bezwen travay. Lè yo vin lekòl, fò yo jwenn pwofesè. Nou konsyan fò n travay avè yo. Men nou menm tou k ap soufri a, sa vle di, e ti bebe n ye, se kriye pou n kriye pou yo wè n bezwen tete, pou yo wè pou yo vin benyen nou, pou yo wè pou yo chanje rad pou nou. Enben, lè n pipi, fò n kriye pou yo ka vin retire sa k mouye anba nou. Enben, se sa n bezwen. Revandikasyon nou yo, fòk yo satisfè yo. Sinon, nou kanpe. Mèsi. Mèsi.